Li te konn nan baz, djè, blòdè, tout bagay. Li te konn ap grenpe blòdè an kachèt. Lè blòdè di, sa w fè nou la menn, pa mete sekrè nou deyò non, bagay sa. Li di pa fatige l. Ou a pa gon vagabon k di m desann live la, ki mari m sa? Kendji di ki mari m sa? Oh, m sezi. Oh, m renmen lè gason ban m lòd konsa wi. Mario Olivier, mèsi. Pa fè sa papi, pa ban m kou. Mario Olivier, mèsi. Hein? Marie Olivier, ti pitit fi nou an. Kiyès sa? Marie Olivier, dam nan. Ah men mwen menm menm, masisi k gen mari Ayiti e paske nou pa la depi nou rive tout moun pèdi mari yo. Etazini nou sòti, rèy lan pap fini sou nou mesye. Pa gen moun Ayiti k gen relasyon devan dyaspora, sa pap janm fini depi le mond est monde jiska la fin du monde. Bon mezanmi kote moun pran la Ou pa ka gon relasyon wap viv Ayiti, nou menm nou se Ayisyèn d'outre-mer à l'international pou vin di nou gen mari si nou pa bezwen. Ou gen mari se paske nou pa bezwen. Pa bezwen cheri. Wa wi gen mari ankò lè nale. Sa nèg la fòl al nan spò, fòl gen abiman, fòk li achte pwoteyin. Ou pap chanje 2 dola, epi ou bezwen nan konkirans avèk. iPhone 17 soti, mesye a stil a ansyen telefòn nan. On iPhone, on iPhone 3. M bay ti gason telefòn nan, e ou k fè l ba, ti gason pa menm fè on segond la non. Ki ti gason? Telefòn ou te banm pou ti vakabon. Ti vakabon fin pran telefòn nan li pran l. Oh, ale non cheri, ou pa bezwen. M di w Maskia genlè pa vle ti gason te ret pale avè m. Sa wo, Sa e lè m t ap pale a Besti, m di Besti ou gen 2 telefòn. Besti gade m, Besti fè. Bon wè relasyon mwen ba Besti m nan e vrèman Mendel ak konn Kendji. Men masisi m te pare pou ou baby m di m di w fòl ou tann lè w ri mwen menm tout lè lap pale avèw la m anliy avèl wi cheri te vre. Konbyen blòd ou ye blòd fè jounen la maril wi nan telefòn. Bonjour. Mwen di e nan wo lotèl la pou l resevwa, pou l pran sa lap pran nan men w pa monte anlè. Ou voye yon mennaj al pran bagay nan men l ou tou ret sou ling nan. Wi, mwen ret sou ling nan epi tou pou m tande tout sa lap di. Bat jan e sòm. Epi m di l men gason an rive ba l bagay la li mèt ale. Pran iPhone 17 m bay mesye a epi tou mesye a di mèsi. Epi mesye a tou vire l ale. Ale. Sa w wè Besti, gen dekwa. Bèl ti tonton, bèl ti tonton. Men l genlè voye l fè spò wi. Kòman ou la fè spò a? E ponyèt yo, kòman l ap fè kenbe mwen? Bon wotè ou koke Kendji ye la kòman. Mezanmi fò n al gade show sa sou Netflix wi masisi yo paske show sa anraje oh. Gason Blonde pa vin pale de show a la pa vin pale de show a an piblik Blonde an e bay se lè pèp la ap dekouvri bagay la pou l wè what's going on Mari! Cheri, e li menm tap di w la wi Besti. Ou gen panse mari yon moun tap di. Ou pa bezwen la cheri. Bèl ti vakabon. Bèl bagay, m pa regrèt. Non bèl ti pitit, m di w bèl ti pitit, m asepte li. Si l pat bon m tap di w masisi w pa bèl. Ou poko rankontre l Kendji? Oh epi pou m tap voye iPhone 17 ba li cheri. Yon iPhone 17 2000 konbyen dola w voye ba li la? Excuse me. Non fanm masisi. E paske l fè devwa li, met devwa l o pwòp. Non map masisi, map masisi, fòm masisi. Ou voye yon iPhone 2000. Blonde banm esplike w Blonde, ou wè tout sa lanati fè, se lanati. Kounya la menm menm, se pandan sa gen 2, 3 zan, 3 zan. Men wi 3 zan wi. 3 zan. Epi kounya pandan m rate vòl mwen nan Toussaint Louverture, epi li menm l al depoze yon family l. Epi li di, yo! Sa e pa yon kokenn yo, m pa kwè, ou menm k ap, ou menm ki la, m di sa, menm tou frikat, tou diskrè. Epi li di, m di wi e mwen, sa k genyen? Li di, oh, sa w ap fè la k pase? M di, m rate vòl mwen. Li di, m wè pakèt moun ap fè foto bagay sa yo. Kounya la, epi tou kounya nou pale, nou pale. Li di, sa k pase la? M di, ah, vòl mwen m rate, bagay sa yo, m pa konn sa k pase la, m pral gade m wè si yo ka mete m sou yon vòl pou demen, nanani nanana. Epi l di m konsa, oh, kibò w desann la bagay sa, vagabon di, oh, m te vin depoze yon moun la, si w vle m ka tou al mete w. Men nan tèt mwen, m di konsa, m di, hey, m pral fè vagabon kidnape m nan Pòtoprens. M di, non cheri, mèsi bokou. M di, m pa bezwen. Kounya la, li di konsa, oh, men ann ale, bagay sa yo. M pa gen pwoblèm non. M di, li di, Uncle Kendji, m just fan ou, m pa nan ling ou an. M di, e vre w pa nan ling nan, men mwen sou ayewoya m ye wi cheri. Men lè sa mwen pa ale. Kounye a li di m ok, it's ok, m wè w genlè pè mwen. Si w gen moun ou k ap bagay, e men machin mwen nan parking nan la, anvan yo vin chèche w, ou ka al ladan. Epi n ap pale, n ap pale, n ap pale. Lè m Bon l wè pa l. nan ling nan epi l ap ofri w pou al nan machin li. Men e fan mwen. Kounye a e fan mwen blood, kounye a la pale, pale, pale. Epi m jere bagay vòl la, yo voye m pou demen. Kounye a m al nan machin li an vre pou evite, paske efektivman moun ki te vin mennen m nan gentan ale. E lè m rive andedan, vòl.